Nan pati pote solisyon ki rekonèt sa l fè a, e se pou sa k fè m met tèt mwen menm kote avè l pou nou fè yon bagay pou peyi a, pou peyi a pa sou kont blan, paske nou goumen twòp pou nou genyen ti bout tè sa a. On nèg konsa se on nèg pou nou aplodi. M ap mande nou silvouplè, ann bay Léon Charles on aplodisman pou santi travay li a pa t an ven sa l te fè a. Kòdonatè Léon. Bondye beni nou. Mwen kontan avèk nou aprèmidi an. Kòm kowòdonatè Fito sot di, nou p ap pale anpil paske kamarad senatè pastè JP, kamarad enjenyè Demisyen di prèske tout bagay. M ap di nou avan tou, tout moun konnen m kòm yon wo fonksyonè, yon ansyen wo fonksyonè de Leta, sekretè d'Eta, direktè jeneral, etsetera, lidè politik, men yo pa, anpil moun pa konnen m se yon kretyen. Mwen se responsab depatman edikasyon dans la Mission des Églises Baptistes Libres, Foi Chrétienne d'Haïti, ki ap dirije pa pastè Rémil Casimir. Syèj sosyal se Lilavois 39. Mwen kontan avèk nou jodi a, paske m te gen chans rankontre avèk ekip mwen, avèk staff k ap dirije Konsil dè zegliz e dè zevèk yo. Lè n pran ti tan, nou tande mesye yo, nou di bon, gon chans ankò pou peyi a. E pou rezon sa a, nou te di yo, menm lè nou poko ka akonpaye yo tout jan, men n ap prezan nan kèlkeswa aktivite ke n ap òganize, ke y ap òganize. E se konsa, senatè JP k ap fè menm travay sa a nan le Gran Sid, ki prezan avèk nou, nou menm avèk staff la, nou di fòk li prezan avèk nou jodi a pou vin ankouraje nou. M ap di nou, e nou repete l chak jou nan legliz, Lè fondman sosyete a menase, kisa nou menm nou dwe fè? Kòm òm moral, kòm lidè moral, lè fondman sosyete a menase, djòb pa nou se pran larelèv. Jodi an, peyi nou an desann atè plat. Prensipal viktim nan se legliz. Lè fidèl la oblije kouri kite lakay li, kote l dirije l? Kot pastè. Lè kay kraze, dechoukay, kote fidèl la dirije l? Lakay pastè. Fò nou dakò jodi an. Kèlkepa, legliz la pa t ranpli totalman misyon l ki fè nou rive la. Fòk nou dakò ke lafanmi te demisyone. E gon sèl kote nan sosyete a, yo fòme lafanmi, yo fè moral fanmi, yo met fanmi an nan pozisyon pou l jwe wòl li kòm papa, pou l jwe wòl li kòm manman, se legliz. Jou legliz pa ak misyon sa a, sosyete a pa gen pyès kote l prale. Ozetazini, depi fondman Etazini, s on sèl prezidan k pase ki pa t pwotestan. Nou konn sa? Tout prezidan k pase Etazini yo s on grenn ki pa t ki pa t nan legliz. Tout sòti a lenteryè dè zegliz. Sètadi, le jou ou legliz pran responsabilite l tout bon, nou plis ke 54 pousan nan sosyete a. Nou prèske 60 pousan. 60 pousan nan sosyete pran desizyon, nou konn sa k pase, n ap fè lalwa. Lè m te kwaze avèk ekip dirijan konsil yo, mwen di mesye, m ta swete pou pi piti, pou legliz bay 30 depite nan pwochèn lejislati ki pral vini. E m ba w garanti, si nou rive gen dèzòm moral ki sot anndan legliz, ki desann nan palman, ki pral lejifere, n ap chanje sa. Nou gen yon gwo responsabilite ki anfas nou jodi a. Si nou pa asime l, bit la ap pi tris. Se kesyon desizyon ki prè pou pran sou kesyon mas, madi, kòd penal la.